ba ou la wi Toto. Non chérie. Sa k pase? Sa 359. Kisa w vle m fè la? Pa met men an. Paske kilòt mwen ap parèt wi Toto. An men ok, met on men on bò, on bò. Met men on bò. Ok. Yeah. Ou gon ego wi chérie. Vrèman? Yeah. Sorry, m pa konnen sa k pase. Aprè sa, w a gen yon ti pawòl w ap di m. Kisa w anvi di m ou menm? Jodi an m pa trè bavard, se poutèt sa m pa di w, men m chaje bagay m te ka di w. Waw, ki chans mwen. Jodi a e chans mwen. Yeah, m pa two bavard. M plis tande moun yo jodi an, men si se pa t sa, m t ap di w anpil bagay. Ok. So, kisa m ta dwe di w la menm? M timid wi. Men bouche je w pou pale cheri. Franchman, franchman m pa ka di w anyen Toto. Kè m ap bat fò, m ap tranble, so m pa konn sa k pase depi m depi mwen ap gade live ou, se toujou konsa. So, men m moute la, emosyon fè m pa ka pale Toto. M pa konprann. Ok. Ou fè yon efè dwòl sou mwen, sa se sur. M pa abitye konsa. Sa k pase? Ou fè yon efè sou mwen tou. Oh, epi se mayo ou sekwe? Cheri, je m ka montre w kè ap bat wi. Ok. Ebyen, se byen. Yeah, sa fè m plezi, cheri. Sa fè m plezi tou, hein. Ah men ok, m te kontan wè w. Pwochèn fwa lè m bavard, lè m anvi pale, pase pran pawòl pa w la. Dakò. Ah men ok, ma chérie. Ah. Bye bye. Bye.